fasil. Bonsoir. Merci beaucoup. Kòman w ye ti cheri, bonswa, kòman w ye? Bonswa. Anfòm wi, kòman w ye? Anfòm. W ap distrè w la wi? Wi. Ok. Kòman w wè restoran la? Mwen se pou la premye fwa m antre la wi. Bon, gen yon ti manje m te vini la, men m pa konnen si yo bay bon sèvis nan restoran an. Oh, yo bay bon sèvis wi, manje yo byen wi. Wi? Wi. Ok, ebyen, m pral solisite yon manje la anndan la. Ok. Ebyen w ap goute avè m pou wè si l bon, vrèman ou achte. Se ta yon plezi. Men, m pa konnen si mari w gen la oubyen mari w ta parèt la, w ap manje l pa dakò. Non, pa gen pwoblèm, pa gen mari. Pa gen mennaj non. Pa gen pwoblèm. Se ki? E Volcy wi man. Ah, Volcy? Yeah. Antre non man. M ouvè pou ou. Yo, sa k ap fèt? Sa k gen la man? Kòman nou poze wi man. Fè lontan m pa wè w wi man. Monchè nèg la, n ap batay. Chita la, chita la non. N a pale, m pa ka pran pè man, paske m konnen gen fatig. Monchè, e pa sèl fatig non papa. Pwoblèm. Pwoblèm? Ki tip de pwoblèm konsa? Monchè, depi maten m nan lari brother. E bagay yo pa fasil menn. Bagay yo pa fasil. Ou nan lari depi maten, kisa w fè nan lari a, bagay yo pa fasil. Fò w di kisa w fè nan lari a depi maten menn. Monchè w konnen, lwaye kay rive sou mwen. Nèg pa gen mwayen. Yo menn, m pap ba w manti, e brother m ou ye. E franchman menn, m santi m strese. Nan ki sans? Menm madanm mwen m pa ka ba l manje non menn. Bagay yo pa fasil menn. E kòm ou pa nan travay nan moman an? Ou konnen m pa nan travay menn, e madanm mwen pa nan travay. Epi lwaye kay yo menm chak mwa, tankou se bagay yo pase tan, mwa yo pase tankou e jou wi menn. Wè se sa menm, mwa yo pase rapid vre menn, men pou jan m konnen ou se yon nèg ki te gen ti mwayen nan men w, kòman sa fè gentan fini vit konsa menn? Monchè ou konnen lavi se toujou konsa ok, ou ka fè 2 3 zan w ap travay kote ou ka fè yon rasanbleman pou w gon ti monnen epi lavi a pase yon sèl jou l pran l nan men w menn. Waw, m pa konnen non men mwen fritay sa li bon wi. Wi fritay la vrèman bon, li vrèman bon. Pikliz lan vrèman bon tou. Yon bon ti piman fre. Bon, an palan de sa, m pap ka pran plis de tan non. Èske sa pa yon pwoblèm si nou ka fè m ka mete nimewo telefòn mwen oubyen èske nou ka kontinye pale? Ah, yon lòt fwa mwen ba w nimewo. Pou kounye a m pa kapab. Bon, m konprann vrèman wi. Men ou konnen m pa konn ka ou. Sa ka rive li ka difisil pou m rankontre ankò. E plis tou, ou konnen n ap travay nou pa gen tan. Ou konprann? M konprann wi men ok, m ap ba w nimewo m avèk yon kondisyon pa rele m a tout lè. Dakò. Ebyen pa gen pwoblèm. Men nimewo a mwen. Se kòman w rele menm ankò? Vani. Ok. Mete aktif non a. Yama. Ok, mwen anrejistre. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Dakò. Kouman w pa bwè? Bwè non. E pa gen fè bon al pale mouche. E sa w fè apre aktivite travay ou, sa w regle? Bon, ou konnen, lè m fin travay konsa, m toujou sòti nan travay ta, m pa gen tan pou m fè anyen ankò. Se vini kouche. Apre sa, lòt fwa, nan wikenn konsa, e lè sa m gen ti chans pou m fè ti pwomene, bagay sa yo. Anpral la, bon, m pa konnen, e pandan m deja gen nimewo telefòn ou, m pa konnen si sa ap deranje w, m ap tou envite w tou, yon lè konsa, nou kapab fè ti rankontre, menm si se sou yon plas, epi n ap fè ti chita, n ap pale. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, bon m pa rete non, m ale wi. Ok. Yon lòt fwa ankò? Dakò. Ebyen ok, dakò. Dakò, bye bye. Genlè dam sa pa janm soti deyò menm. Paske m konnen li pa konn pa soti. Yon moun grangou ap touye anndan kay, li rete la. E fò m jwenn li. Yo ta di m se misye ki ta tonbe nan eta sa, m ta di manti. E poutan men li rive ladan. Mwen m pral fè l peye sa li te konn fè m yo. Oh, blòdè, m pale w. Oh, sa ki nan sa? Sa k gen la menm? Ou konnen. Monchè, on ti enfòmasyon tou piti menm. Kòm m wè ou pase nan zòn nan la menm, ou pa wè si madanm Volcy pase nan zòn nan la menm? E ki madanm Volcy sa? Volcy patnè k ret anndan la menm, si ou pa wè madanm li bò nan zòn yo la sòti, m pa konnen. Ah monchè, pa sa m ap veye monchè, ou vrèman dezole wi baz. A sa m ap veye patnè. Non monchè, e pa sa menm. Ou ka wè gason ak gason menm, nou ka. Depi moun nèg enbesil mesye. Alò gade menm ou menm menm ou ka renmen fanm nan tou. Fè rizib la. E fòm ta jwenn li, fè de kout la la, gade ka nan kòl Madiola menm. Sa m te ka fè pou ou la? Bon, m pa wè sa m te ka fè pou ou la. Nou pa gen anyen la menn, madanm mwen nan mache bon. Si madanm lan poko t al nan mache, m te ka fè rediksyon nan sa l pral nan mache a menn bon. Finalman, m prèske dezole pou ou la wi. Monchè, m pap ba w manti, m pa vin pou m rete ditou. M pase la menn pou m wè si pa gon bagay lage nan men m menn e lè m rive menm se pou m ofri madanm mwen ki te kouche sou vant lakay la menn petèt. Shit brother, m pap ba w manti menn bagay yo pa fasil menn bagay yo pa fasil menn. Waw monchè granmoun pa konn ap plenyen di bagay pa fasil, si w wè wap di bagay yo pa fasil bon vrèman bagay yo pa fasil vre monchè pa gen anyen la prèske menm gon on ti bagay menm se kè wa peze avèl m pa konnen si. Yo ban mwen l non, ban mwen l non, sak gen an ban mwen l menm. M te gen sa la menn bon m te gen sa la m pa konnen menn. Sa yo a m la, m pa ba w manti m grangou men m pa ka manje, m pa ka bwè l ni m pa ka manje kònflèk sa non menn. Sa k nan sa? E madanm nan m kite lakay la brother. Shit. Yo, m ale tande menn. Yo, pa gen pwoblèm frè. Kenbe fèm wi menn. Li ale non, pa move pou nou frè. Mèsi anpil wi brother. Dakò. Antouka Bondye a remèsye w. Men pa gen pwoblèm. Ok brother. Mèsi pou vizit la. Pa gen danje non menn. Shit man, Volcy man. Gade Volcy wi man ki tonbe nan mande. Lavi sa mesye. Volcy epòk 2005 m konnen an. Kap byen pase. Misye grate sanm la wi menn. E si m gentan mete koulè sou mwen la m fout miche yon souflèt wi. M pa konn sa miche panse m ye lap mande m tout fòm bagay sa yo. Jwenn pou m jwenn li menn. Fò m fè misye peye m sa kanmenm. Misye te konnen panse se li ki te moun.